Sa k ap fèt, sa k ap fèt, m ap salye tout abòne CJ toutan yo. Jodi a nou pral pale w de Roody Roodboy k ap bif an parabòl. Roody Roodboy gen kèk jou la depi l ap bif an parabòl. E jodi a ankò, li tounen a menm bif an parabòl li a toujou. Kote li ap pale, pèsòn pa ka konprann. Ann gade yon tweet li fè maten an. Èske pou yon nèg gen bèl vizaj nan etyen may la, fò l ipokrit karesan? Se konsa li pale. Pèsòn pa ka konprann sa l ap di e a kiyès l ap pale. Ou pa t fake lontan non, sa k ap pase la? Se konsa misye te tweet. Maten an ankò, li fè yon lòt tweet, li di, y ap pale zanmi an mal nan gwoup, y ap ba w love sou entènèt. Lèzòm fòkè. Li tou pwofite ap pale ansanm avèk fo pwomotè ki ap bay fo afich yo. Yo afiche l nan yon pwogram 7 septanm 2019 nan Espace Club. Nou tounen nan sijè prensipal nou an. Si w ta renmen konnen a kiyès Roody Roodboy ap pale, pa bliye klike sou subscribe pou w ka jwenn pwochen videyo ke nou pral fè a pou nou anonse a kiyès ke Roody Roodboy ap pale. Se la nou mete yon fen avèk videyo a. Epi nan pwochèn videyo a w ap jwenn tout rès bagay yo. Mèsi.